Bondye beni nou. Kòman nou ye? M espere tout bagay anfòm. E sa fè kèlke jou donk depi m pa janm poste okenn videyo. Men m espere sitiyasyon peyi an pa pote nou ale nèt, byenke li sanble sa. Donk, men pa pèdi espwa. Paske lè moman parèt pi fè nwa, donk ann espere ke se jou li pral jou. Paske Bondye li menm, nan chak sikonstans, li toujou pase atravè yon sikonstans pou ke li sòti yon nouvèl opòtinite. Donk sa vle di nan sikonstans sa, an nou fè lafwa, an nou rete fèm, ann kwè ke Bondye li menm, li gen yon mo l ap di nan sitiyasyon sa. Donk, an nou kontinye fè l konfyans. E kouraj ak tout moun k ap kouri kite lakay yo. Bagay yo vrèman difisil, men an nou kontinye fè Senyè nou an konfyans, paske li p ap kite nou. M renmen nou anpil. So, se sèvitè nou, zanmi nou, frè Ran, Etènèl Silvè Jèn.